Alex, monchè, kote w jwenn picture sa? Se yon picture m ap chèche a bwa pen, wi. Sa se palè kolonyal. Palè sa te dirèkteman nan plas palè jistis lan. Èske w wè kote palè jistis lan ye a? Se la palè kolonyal la te ye. Se la nèg yo te met dife ladann. 8 out 1912, yo boule, se Senatus Leconte. Se la yo boule Leconte. Alò, men pwoblèm nan, pa gon devwa de memwa ki fèt nan peyi a. Lekòl peyi a, li pa fòme Ayisyen an pou Ayiti. Yon ak teworis konsa k fèt nan yon peyi k pa san ke de pwason. Mwen menm se bagay sa k nève m. Yon ak malonèt konsa k fèt nan peyi a, li pa san ke de pwason. Enben, aksyon sa a, se granpè Boulos ki fè l. Granpè Apèd. Granpè Ben Bidyo. Granpè Aka. Granpè mesye Bodemer yo. Se yo k fè l. E l jistifye. Se la a wi. Gen plizyè jounalis nan peyi a. Nèg yo pa fòme, nèg yo pa enfòme. E nèg yo pa gen nan men yo lè y ap fè entèvyou avèk pitit pitit nèg sa yo pou poze yo kesyon. E mwen gen yon dokimantè ki pale sou aksyon malonèt sa a, se Marie Delatour. Se yon bèl ti milatrès ki soti dan la klas boujwazi ayisyèn ki fè dokimantè la e ki pale avèk yon sè Boulos, li pale a la fami Akra, li pale a la fami Andal. E yo tout sètifye se paran yo ki te fè yon zak teworis sou Leconte. Leconte. Leconte te fè yon deklarasyon. Yon deklarasyon de gè. Kèlke semèn avan. Fen mwa jiyè, Leconte te di fò Leta ayisyen regilarize mesye sa yo. Les Baudemer. Misye di, raple nou byen, nou rantre nan peyi a pye atè. Nou menm pèp ayisyen, nou ba nou ospitalite. E nou restore tèt nou nan peyi a. Nou pa sipoze foure bouch nou nan pwoblèm entèn peyi a. Li menm li te imigre an Almay. Gon ekip bagay n ap fè la a. Li menm, li pa t gen aksè pou l te fè l an Almay. E l pa t ap janm fè l tou. E yo pa t ap ba l dwa pou l fè l. Paske se yon imigran li ye. Nou menm, konpòte nou an imigran. Nou te pa t fè lendepandans. Moun ki te patisipe nan lendepandans yo, men non yo. Pa t gen Boulos, pa t gen Akra, pa t gen Ben Bidjo, pa t gen Apèd, pa t gen Kòls nan lendepandans. Ebyen, mesye sa yo fè yon kontratak nan dèyè Leconte a 3 zè di maten, yo sote palè a avèk Leconte. E konbinezon Tancrède Auguste, ki te vin prezidan de landemen. Ensandi an fèt 9, 8 out 1912. E fineray Leconte ta sipoze fèt le 11 out. Tancrède Auguste te bòykote, yo pa t bay Leconte yon fineray nasyonal. E yo te fè yon jan, yo antere Leconte nan yon kavo. M kwè se kavo madanm ni Laroche. E apre kèlke mwa, yo transpòte rès Leconte o Kap Ayisyen. Bagay sa yo trè enpòtan. Trè, trè enpòtan. Se sa ki koz yon peyi, peyi fèt pou gen devwa de memwa. Fò nou pale de pase peyi a. Sa k te fèt pou nou konprann prezan. Mesye yo fè yon ak teworis sou Leconte. E yo kontinye ap fè ak teworis nan peyi a. Monchè, men konpliman pou bèl picture sa a. M wè picture e palè kolonyal la, se yon bagay ekstraòdinè, mon frè.